Ok. Jodi a nou, wi. Jodi a nou vin pale avèk pèp la ankò. Jan nou te toujou di l, ke manje ap separe. Ou konnen mwen menm se yon teknisyen m ye, m toujou dirèk nan sa m ap di. Lè nou di manje ap separe, sa vle di se pouvwa k ap separe. Men, sepandan, pandan ke pouvwa ap separe, pèp la pa okouran de sa. Gen moun ki gentan pran pòz deja. Mwen sezi m tande Claude Joseph ap di se detraktè k ap pale. Bagay negosyasyon ak Claude Joseph gentan fini deja. Ebyen se menm jan gen yon seri moun, bon, kòm m pa t vle site non, pou m pa gate, wi, pou m pa gate, pou m pa gate negosyasyon an, gen yon bann moun ki jwenn manje pa yo deja. Se gade nou gade gen yon kesyon de gwo sinyatè epi ti sinyatè. Gwo sinyatè yo rete bò kote PM lan, yo, depi nan akò 11 septanm lan yo pran pòs. Akò 21 desanm ankò yo pran pòs. Yo pa vle pou yo kite pòs la menm. Yo pa vle tande de zafè remaniman. Depi w pale de remaniman, tout nèg rayi w. Tout nèg, yo pa tande w menm, e kòmsi yo pa vle sa. Lè nou gade nou wè sa, kisa ki fè? Gen yon ansanm de pati politik, òganizasyon ki te siyen akò 21 desanm la ansanm avèk PM Ariel Henry ki la. Lè w pran Fòs Radikal Channmas, fò m site kèk ladan, Coalition des signataires de l'accord du 21 décembre, reprezante pa Cossy David. Nou gen yon bann lòt ankò, Eskwad Demokratik, yon bann, YAPSA, yon bann òganizasyon, Platfòm Politik Viktwa, Repons Peyizan, tout la ki te siyen akò 21 desanm lan, yo pa jwenn anyen. E se nou menm ki nan lari a, se avèk nou y ap oblije rankontre, vire ki tounen, nou pa ka mache, nou pa ka ret lakay nou, militan, eksetera. Nan sans sa nou di PM lan, manje ap separe se vre, retire pa ti sinyatè yo pou nou. Retire pa ti sinyatè yo pou nou paske gran manjè ki te, gran manjè ki te jwenn deja, an a, an, kounye a jounen jodi a fò panse avèk lòt gwoup sa. Ti rès la pou pèp la! Ti rès la, ti rès la. Ti rès la se pou pèp la. Lè n ap gade, lè n ap gade kòman militan Channmas ba PM lan on bon, on bon premye janvye. Lè nou gade jan yo ba PM lan on bon premye janvye, lè nou gade jan militan Channmas yo di 7 fevriye p ap gen anyen, PM lan la pou òganize eleksyon. Enben, nan sans sa nou di, nou bezwen pou gen pòs kote kòmsi pou nou kapab ateri ede nan geto a, ede militan yo, tout Channmas, tout kote, etsetera, on fason pou konsolide pouvwa pou PM lan ka òganize eleksyon. Pa gen okenn moun mwen wè la ki kont PM nan. Yo kont moun, se moun ki nan gouvènman ki oblije k ap bay, k ap ki kont PM nan. Men yo pa kont PM nan. Nan sans sa, jodi a la nou prezan, nou prezan, fòk nou di w byen, manje a, manje a k ap separe a la, manje a k ap separe a la, retire pa ti sinyatè yo. Si se pa sa, ou konn sa k pral rive la? Tout rankont, tout rankont k ap fèt nan otèl yo pral kraze. Pa egzanp, si w wè m la, sa vle di ou wè se patizan pouvwa. Enben, depi se yon rankont k ap fèt, kote, menm ke m pa la, sa pa pwoblèm. Youn nan moun sa yo la, ke l te Cossy David, moun ki te siyen Depi yo pa sou tab negosyasyon an, rankont kraze. Bakòp PM Ariel Henry. Lè w di bakòp PM Ariel Henry, se yon bann militan Channmas la k ap sipòte pouvwa. Yo pa sou tab negosyasyon an, rankont kraze. Lè w pran Fòs Radikal Channmas, se gras a yo menm ki fè PM lan bay yon bon premye janvye konsa. Yo pa sou tab negosyasyon an, rankont ap kraze nan otèl yo. Nan sans sa n ap di PM lan, anvan pita pi tris, mwen vin di w nan remaniman sa k ap fèt la, ki prese prese kite pòs pou sèvi avèk gwoup sinyatè sa yo ki oblije bezwen fòk yo jwenn pa yo nan remaniman sa k ap fèt la. Mèsi.